ka vire. Ou gen anviwon 27 komin jodi a ki sou kontwòl bandi. Ou gen 3 depatman ki sou kontwòl bandi. M pa konn si w la. Des communes ki kontwole pa des bandits. Si w fè yon eleksyon jodi a, pati politik oubyen gwoup politik k ap plis gen, si n oze di l konsa, e Viv Ansanm wi. Paleman an se Viv Ansanm. Non, non, se trè serye sa n ap di a wi. Jodi a, Kenskòf sou kontwòl bandi, ki eleksyon ou pral fè Kenskòf pou se pa bandi yo ki enfliyanse l? Dèlma ke nou ladan l, jodi a n ap vire tounen nan wo Dèlma sèlman, men majorite Dèlma sou kontwòl bandi. Si w fè yon eleksyon jodi a, e pa Viv Ansanm k ap gen depite Dèlma, majistra Dèlma? Non, se trè senp. Kabarè n ap pale de li la kòm komin. Si w fè yon eleksyon jodi a, kiyès k ap enfliyanse pou mete depite, se pou mete senatè? Se pa Viv Ansanm? Lachapèl dènyèman, resamman ke yo apèn pran, si w ap fè eleksyon, bon, si w pran Lachapèl, si w pran Mibalè, si w pran Sodo, si w pran Gresye, Gantye, kèlkeswa komin ke w ta pran la yo la, nan tout 27 ke n ap pale sou, ki sou 3 depatman, men se Viv Ansanm wi. E se pral legalizasyon de bandism sa totalman. Se vre li gentan legal paske tout moun yo, tout moun ap viv ansanm. E sa fè kesyon ensekirite a pa ka rezoud paske gon melanj antre bandi. Donk kòman pou ta nan sa, pi gwo revandikasyon popilasyon jodi a, se pa manje, se pa yon plat manje, men se sekirite y ap mande. E se sa ou plis bezwen jodi a, sekirite. Jodi a nou ta dwe ap pale de manje. Nou ta dwe ap pale de lekòl, kòman lekòl serye, men deba sa yo pa ka mete yo sou tab la ankò paske jodi a preyokipasyon tout moun se sekirite. Kòman pou nan kontèks konsa, 5 an de tranzisyon, de Ariel Henry, rive a CPT sa ki pral gen 2 zan pou l genyen la, k pral fè 5 an yon manda prezidansyèl, reyalite a vin pi mal, e jodi a ou pral oze pale de eleksyon. Monchè, sèlman gang, m klè, sèlman gang k ap pale de eleksyon. Sèlman moun ki nan sistèm nan k ap fè tout, k ap jwi tout privilèj yo ki ka pale de eleksyon. Men on moun serye ap dakò ke nou bezwen sekirite e se la nou ye. Jodi a deba a, li pa dwe lòt kote, se sou sekirite, kòman n ap fè pou n mete peyi sa a sou ray li? Kòman n ap fè pou n mete, pou n reprann tèritwa ki pèdi yo? Kòman n ap fè pou n bay peyi a veritab direksyon ke l dwe genyen an? Deba a se la l dwe ye. Si on nèg ap pale de eleksyon, 600 milyon de goud sot dekese la, ou konn sa? Gaspiye pou referandòm, men pèsonn pa di kote kòb sa pase, nan men kiyès li ye. 6.